Bonjou, bonswa tout moun, Teknoloji an Kreyòl rantre lakay ou ak yon lòt videyo. Videyo jodi a trè kout, se sèlman anpil kesyon m genyen de iPhone 13 Pro a, a kisa l vini. Donk nou pral fè yon senp videyo pou n jis montre w sa k nan bwat la, a kisa l vini e kisa tou ou menm ou kapab espere si w ta gen ide achte youn. Ann gade! Apple soti 4 nouvo telefòn. Èske m ka di 4 nouvo telefòn? Nan fen videyo a, n a wè sa. Se iPhone 13 mini, iPhone 13, iPhone 13 Pro, iPhone 13 Pro Max. iPhone 13 lan soti ak 5 koulè. W ap jwenn nwa, w ap jwenn wouj, w ap jwenn blan, ki kouri vrèman sou gri. Nwa la, li pa fin nwa nèt, li prèske kouri sou yon ble maren. Apre sa, ki koulè w ap jwenn? W ap jwenn ble, apre sa, w ap jwenn woz. Menm ble a tou, ki se ble sa a, li ta vle, yo ta vle fè w konprann se yon ble, e ble syèl, men li plis kouri sou yon ble blanch ki rantre gon melanj ant gri. Alò, mini an, m kwè l gen vrè ble a, ble fonse a. Men, nan Pro a, ble a yon ti jan yon ble ki vrèman, vrèman blanch. Kòmsi yo fè yon melanj ble ansanm avèk gri, eksetera. Sa k konnen. Donk, jodi a, nou pral gade Pro a, a kisa l vini, paske m jwenn anpil kesyon sou li, n ap gade. M gen Pro ble a la, donk, lè w ouvri l, premye bagay w ap wè, si w pa t genyen iPhone 12 la, w ap wè bwat la yon ti jan diferan, paske kounye a la yo pa itilize plastik ankò pou yo mete sou bwat la, donk yo di pou yo ka pwoteje anviwònman. Lè w ouvri l, w ap jwenn 2 ti bagay pa dèyè a la, epi w ap annik chire yo, epi w ap ka ouvri bwat la. E yon lòt bagay ankò w ap remake, w ap wè bwat la yon ti jan pi piti konparativman avèk lòt bwat Apple konn voye telefòn yo. Lè w ouvri bwat la, w ap jwenn telefòn nan. E premye bagay w ap jwenn, menm moun 12 yo tou ap remake sa. W ap wè kamera yo kolosal, yo malouk, si m ta di l konsa. Konparativman a 12 la, bon, m mèt di 11 lan menm, paske m gen 11 Pro a la, ou ka wè jan ti kamera yo, ti kamera yon ti jan, pa menm yon ti jan, li chita pa dèyè. Donk, si m mete telefòn nan chita sou tab la, li chita byen nòmalman. Donk, moun ki te gen 12, pa bezwen panike yo, paske se yon sèl bagay la ki chanje vrèman, se sèl kamera eksteryèman ki chanje nan telefòn nan. Apre sa, w ap jwenn nan bwat la ti liv la, ki pa prèske gen anyen ladan l, li pa di w kòmsi li gen imaj k ap montre w men sa pou w fè, men sa pou w fè, eksetera. Brèf. Apre sa, w ap jwenn ti bagay pou sim kat la. Dènye bagay w ap jwenn nan bwat la, se kab la. Donk, w ap gade pou w wè kounye a la, gen anpil moun k ap di, kote chajè pou m ploge l nan kouran an? Non, li pa vin avè l. Donk, si w se moun ki te gen 12, ou gentan konnen sa deja, ou gentan konnen li pa vin avè l. Pral itilize pa 11 lan, l ap toujou mache paske se yon kab Lightning a USB-C. Donk, si w bezwen l, ou pral achte l sou Apple swa 19 dola, oubyen ou ka al achte l sou Amazon tou pou 19 dola. Menm kwè Amazon kounye a gen yon espesyal, 17 dola 98, donk kouri al achte l kounye a. Apre sa, pa gen anyen nan bwat la! Vid! Telefòn nan. Jan m te di w deja, si w sot nan 12, pa gen anyen eksteryèman ki chanje nan telefòn nan. Sèlman kamera yo ki vini pi gwo kounye a. Kò telefòn nan, menm jan. Mikwo yo, bouton yo, epi sistèm 5G a, ok, pou transmitè avèk reseptè sinyal la. Apre sa, bouton pou ouvri l. Si w achte yon telefòn konsa, ou bezwen transfere tout fichye ou te genyen ki te nan ansyen telefòn nan a nouvo telefòn nan. Ann gade kòman pou fè sa. Sa ap ba w posiblite pou transfere tout foto w, tout videyo w, tout mesaj ou, eksetera. Mwen, pa m nan te pran m nenpòt 2 zè de tan, paske li te gen anpil bagay sou li. Donk, si w bezwen fè l, fè l fason sa de preferans, e transfere tout bagay otomatikman, konsa ou pa bezwen, alò, se si w bezwen tout bagay ki nan telefòn nan. Men si w pa bezwen l, ou ka jis kite l konsa. Kounye a, lè w ouvri telefòn nan, youn nan bagay ki chanje, se ke kounye a, ekran w ap sèvi a se yon ekran 120 Hertz. Li vrèman rapid, w ap ka wè sa, klète ki nan ekran an, se yon bagay ekstraòdinè. E lè w gen yon videyo kòmsi w al edit videyo sa, tan l te pran pou videyo sa sovgade sou telefòn nan, se yon bagay ki vrèman, vrèman rapid. Ann gade youn nan bagay ki enteresan ke moun 12 yo kounye a la, yo pa genyen. Kamera a vini ansanm avèk yon mòd ki rele cinematic mode. Lè w ap fè videyo etc., ou kapab ale nan cinematic mode la. Kounye a la, mwen nan cinematic mode. W ap ka gade kounye a. E li vin avèk yon, kòmsi yon sòt de macro lens. Yo! Videyo w ap gade kounye a la soti dirèkteman nan iPhone nan. Mwen itilize cinematic mode pou m anrejistre videyo w ap gade kounye a la. Se yon bagay ekstraòdinè, hein? Kounye a la m nan cinematic mode, ou wè jan pa dèyè m nan la li vrèman, vrèman blurry, oubyen l vrèman, vrèman flou. Donk, kounye a la ou ka chache focus ke m ye kounye a la. M pral gade, w ap wè pa anlè a la, w ap wè yon siy la ki make F, w ap klike sou li, w ap wè ou ka pran focus ou bezwen an, oubyen aperture, ouverture ou bezwen an. Ou kapab pran ouverture ou bezwen an, wè kounye a m an ouverture 2.0, m ka ouvri l, ouvri l, ouvri l, ouvri l, ouvri l jiska F14. Kounye a nou prèske rive nan fen videyo a, pou m pa di, ya, nou rive nan fen videyo a, men nou pa t ap ka ale san ke nou pa montre w kòman ke tout paramèt sa yo ou sot wè nan kamera a, ou kapab retire yo, ou pa oblije, oubyen tou si w vle chanje, ou kapab chanje. Kòman pou fè sa? Ou prale nan paramèt oubyen settings epi ou prale nan kamera. Premye bagay w ap wè, w ap wè format. W ap klike sou format, gen de bagay ou ka mete most compatible oubyen high efficiency. Sa pral depan de sa w bezwen an. Si w gen espas nan telefòn ou, donk ou ka chwazi high efficiency, but apre sa, chwazi most compatible. Raw image, si w nan videografi ou nan fotografi, ou konn sa raw ye. Donk, si w aktive l kounye a la, pa bliye foto sa yo kounye a pral mande plis espas, videyo sa yo pral mande plis espas. Wè yo di w each file approximately 25 megabyte. Donk, sa vle di yon sèl grenn foto sèlman gen dwa approximately, kòmsi li pa sa non, men li kapab plis ke sa, 25 megabyte. Donk, sa pral depan de kapasite telefòn ou tou. Ann kontinye. W ap wè record video, ou ka chanje l la, si w bezwen 720 HD oubyen 1080 HD. Donk, tout settings yo la ou kapab chanje. Donk, men mòd HDR la la pou videografi. Sonje m di w sa, si ou itilize HDR, gen de lojisyèl ou pral itilize, lè w rive nan lojisyèl la avèk videyo sa, li gen dwa vin overexpose nan men w. Apre sa, ou gen autofocus, si w bezwen autofocus, ou gen la on and off, apre sa ou genyen pou lock kamera, et cetera. Donk, soti la, kounye a la, ou genyen slow motion, ki slow motion ou bezwen, sa, wè, 13 la vini a 1080p a 120 frame par seconde. Si w pa konn sa frame par seconde ye, m gen yon videyo sou sa, al gade l, yon short video, 1 minit, al gade l, w ap wè sa frame par seconde ye. Pandan se tan, w ap wè tay fichye sa yo, si w ap 1 minit sèlman a 120 frame par seconde, ou gentan gen 170 megabyte ke w pèdi. Donk, se a w k panse, kisa w vle fè. Apre sa, rès yo, se preserve settings, si w vle, al ajiste, exposure adjustment, et cetera. Control pou creative control, sa pral depann de ou menm. Live photo, m toujou kite li, et cetera. Donk, gon setting sa, m pase zoom, portrait zoom. So, si w vle zoom in and out, yeah, lè w nan portrait mode, ou kapab fè sa. Grid pou composition, pou ou ka mete moun yo, ou konnen règ konpozisyon deja. Donk, ou kapab aktive sa pou ka wè grid la devan w lè w ap itilize kamera. Photographic styles, sa se youn nan bagay ke m renmen anpil, anpil, paske lè w fè kouvri telefòn nan, li ba w opòtinite pou chache kiyès ou bezwen. Donk sa, kounye a w ap gade l kounye a la, yo gen plizyè, yo gen standard, yo genyen rich contrast, yo genyen vibrant, yo genyen warm, yo genyen cool. Donk, sa pral depan de ou menm kiyès ou vle itilize. Donk, chak lè w fè yon foto, se nan stil sa yo l ap ye. Sa pral depan de stil ou. Gen moun ki renmen warm, mwen m te kite pa m nan sou vibrant. Mwen kwè m te kite pa m nan sou vibrant. Donk, m kite l sou vibrant, ou chwazi l. Donk, apre sa, si w pa renmen l, ou ka toujou vini epi w retire l. Epi ou move on a lavi w. Lens correction, ou konn wè gen moun k ap fè kòmsi lè w itilize wide angle lens lan, epi w wè si se wide angle lens lan, epi w wè gen yon defòmasyon ki fèt ladan l. Donk, ou kapab jis aktive sa pou defòmasyon an pa fèt. Yeah! Pou m fini videyo sa, èske si w te gen yon iPhone 12 ou oblije chanje nan iPhone 13? Non. Alò, Lè m di non an, si w pa vrèman bezwen cinematic mode, si w pa vrèman bezwen kòmsi macro, micro lens, e si w pa bezwen, si w pa vrèman enterese de display ou genyen an, kòmsi ekran ki vrèman swa. Cinematic mode la enteresan, men si se pa yon bagay ou pral itilize, m konn gen moun ki pa menm itilize telefòn yo 10 pousan nan tout sa telefòn nan ap bay la menm, men yo oblije pral achte yon nouvo telefòn jis pou yo gen yon nouvo telefòn. Donk si ou se yon moun ki pa itilize telefòn pou e kòmsi bagay videyografi etc. E ou te gentan gen yon 12 deja, ou pa oblije chanje, pa gen anyen de serye ladan l. Olye yo te rele l iPhone 13, yo te ka jis rele l iPhone 12 Pro S, Pro S Max, paske se menm pitit iPhone 12 la li ye ankò. Se te tout sa n te pote pou ou jodi a, nou espere rewè w ankò yon lòt lè. Babay.